Men aplikasyon moman yo. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Mwen kontan rantre lakay nou nan lè sa a. E m ap pwofite okazyon sa a pou m salye chak grenn zanmi abòne nou yo. M ap fè nou konnen ke mwen renmen nou anpil. Paske, san nou menm, travay sa a ke m ap fè a, l pa t ap gen oken valè, l pa t ap gen oken sans. Se pou rezon sa a, m ap kontinye mande nou, kontinye ede m pataje, kontinye abòne si se premye fwa ke ou tonbe sou chanèl sa a. M ap raple w, ou sou chanèl pa w la, ki se Rod Konesans se Richès Enfo. Nou la pou nou fòme w e enfòme w. E nou la pou nou chèche tout sa ke nou konnen k ap bon pou ou e ou kapab bezwen. Men ou gen yon sèl fason pou w ankouraje nou. Se ede nou pataje. Si ou fenk tonbe sou chanèl sa, pa bliye kite yon grenn abòne pou nou. Pa bliye kite yon kòmantè pou nou. Ban nou ti pous anlè a. Sa ap fè nou plezi anpil. Bon, jodi an, mwen vle raple nou ke nou wè sa k te pase lendi an antre Facebook, Instagram e WhatsApp. Ebyen, jodi an mwen vle raple nou ke Signal, Telegram, se 2 aplikasyon ki fasil a itilize, ke anpil moun itilize, ok. M kwè ke sou menm chanèl sa a, w ap jwenn videyo ki pale kòman w kapab konfigire aplikasyon sa yo sou telefòn ou. Se byen fasil, menm jan w ap enstale yon WhatsApp, ok. Telegram nan m pale, m fè 2 videyo sou li. Telegram nan, li gen posibilite kote ke ou kapab fè rankont sou li, menm jan ou kapab fè yon rankont sou aplikasyon Zoom nan. Ebyen, Telegram nan li menm, li bay opòtinite sa a. Telegram nan, nou pale sou li anpil. Yon gwoup WhatsApp, li ka pran maksimòm 250 moun, ok? Men, Telegram nan li menm, li ilimite, ok? Li ka pran jiska 1000 ale. Bon, anfèt, Signal la li menm, se 2 bon aplikasyon, jan ke nou di deja, ki genyen sa yo rele w sekirite, ok? Yo plis konfidansyèl ke WhatsApp lan. Se sa ke nou te di deja. Nou te jis pase pou nou te raple w 2 aplikasyon sa yo enpòtan anpil pou ta genyen sou telefòn ou. An mankan WhatsApp, Instagram, Facebook ta bay menm ti pwoblèm nan, paske jan ke nou konnen deja, tou le 3 aplikasyon sa yo pou menm mèt, ok? Facebook achte ni WhatsApp, ni Instagram. Depi Facebook gen pwoblèm, y ap gen pwoblèm tou. Ebyen, nou kapab toujou gen aplikasyon sa yo sou telefòn nou, an mankan yo ta bay pwoblèm, ebyen, pou kominikasyon nou yo pa rive bloke. Ok, zanmi m yo. Brèf, ou konnen travay nou deja, nou la pou nou enfòme w. Tout sa nou konnen k ap bon pou ou, nou la pou nou ankouraje w, jis pou kapab genyen l, pou pa gen pwoblèm. Nou pa vle w gen okenn ti pwoblèm. Depi w sou chanèl sa a, nou la pou nou rezoud tout pwoblèm. Se solisyon pwoblèm yo ke nou ye. Ebyen, si w te renmen l, pataje l, kite yon like, kòmante, epi sa k gen ankò. A la pwochèn pou yon lòt videyo. Mèsi. Tchaw.